Mwen, m pa nan bagay sa, m al chèche Dori pou m ale. Oh, Dori, ou konnen papa w pa kòmsi te fè tout tan sa, ann ale. Dezole cheri, yon lòt jou, ok? Pa prese non. Lè m rive lakay la, tonton m ka kale m la wi. Se vre? Wi. Depi e pa dat li voye m non. Yo p ap kale m paske m te gentan di m pral achte yon bagay m te bwè, yo p ap kale m. Lè m rive lakay la, ou ka fè m di w nou zanmi ou a, ou a fè m pede flannen avè w nan lari a. Ebyen Lori, m ap fè yon kanpe, m gon moun ki t ap vin kote m, m panse mèt ale, n ap fè lakay wi. Kite m al pou kò m? Wi, m bon, m te gon randevou ijan. M ale. Kèt, ok, m ap tou rele Peter la kounya. Paske moun nan nan wout la la pou l tou al kòmanse ba l pawòl. Alo? Peter, men fanm nan tou devan la wi. Fè yon ti mache pi vit w ap jwenn li. Pi devan la w ap jwenn li, ok? Tonton poko, tonton poko vle m pran lari non. Kisa tonton te vou achte a? Tonton poko ban m papye vil la, li di m achte yon ti gwòg pou li kounya ou la. Si w fè tonton m si w fè tonton m kale m, m ka tou gate zanmi avè w wi. Wè lè w rive, bay tonton an ti bagay, di wè vil la bèl. Vil la bèl, vil la bèl, tonton m pa t gentan konnen vil la bèl. Konnen tonton, konnen tonton, tonton m pa pran bouden nan men moun non baz. Isi n ap fè baz. Isi n ap fè, isi n ap fè. Ou vin pèdi la, ann ale boo. Ey, ey, e pa nan kafou kote. Ann ale papa, isi n ap fè vin. Kote yo konn jete mayi griye a, e la tonton m te di m ap fè. Non papa, ann ale. Oh, ok. Tonton, tonton m gon tifi lakay li, ale wè l pran e tchwe l tchwe l ou bezwen fè tonton m tchwe m. Kote w sot la? Bagay la m te sot achte lòt bò a la wi. M gon pawòl pou m di w tonton. E nèg sa k gen manje lakay li a? Wi, li menm. Li gon bèl kay, gon bèl madanm bay. Ah, mesye, ase, ase, ase. Epi bab li chifonnen konsa? Tonton, m gon pawòl pou m di w tonton. Madanm ou. Bab li chifonnen. Fò jere m anvan tonton, fò jere m anvan. Sa w ap di konsa? Gad lè, gad lè yon tonton, timoun. Tonton, fò jere m anvan tonton, fò jere m anvan. Jere m, jere m. Anben, ok, ok, ok. M pa gen kòb sou mwen la. Lè w rive lakay la, m ap di w. Di m sa k pase. Mande si l gen graten lakay li a. Li wè zanmi madanm ou an. Mande si l gen manje lakay li a. M vle l pati, y ap pale nan telefòn de nèg, bagay sa yo. Wouch, m kwaze yon bèl ti grenn la. Li m damou bagay sa yo tonton. Wè chak lè l soti tonton, yo pa bezwen konn pyès kote l ale. Kot nèg la ale tonton. Ou pa bezwen pè tonton. Watcho. Ou si de sa w di a? Chak jou tonton, chak jou. Li pati avèk zanmi l. Yo mete yo byen fre. Misye genlè gen diplòm nan fèzè, misye fèzè. Chak jou. Watcho. Misye fèzè wi. Wi, se vre tonton, se vre, se vre tonton. Watcho, m pa ta vle al aji yon fason Ou pa bezwen, ou pa bezwen pè tonton. Depi w jere m, m ap ba w tout kay la nèt. M ap ba w tout kay la nèt tonton. M ap ba w tout kay la nèt. Li pati, yo de limenna yo pran lari a. Y ap mache kou yo rive. Yo pale, yo pale, yo pale. Ou pa janm pase bab ou? Yo pale bay. Ou pa janm pase bab ou? Moun li di m nan, bon moun ap vin anba la, asireman se li k pou ap vini. Waw, bèl ti bote. Fò m fè yon jan pou m jere misyon sa a paske si l ban m jere misyon pou l fò m ka jere l. Jessica? Pa konsa non. E vre, m genlè twonpe? Bien sûr. Oh, m sonje m te kwaze w nan yon bal de Cameroun la fwa pase, se pa t ou menm? Non. Oh, non ankò se kòman? Laurie. Laurie? Oh, anchante Laurie. Anchante. Non pa m se Pidji. An pasan, kote w pral la menm? M te avèk yon zanmi m, epi m pral lakay mwen kounya. M kapab akonpanye w silvouplè? Ann ale. Ann ale deja. N ap pale lakay la de m ap jere w. Watcho, yon sèl kondisyon. Si w konnen se fèzè de kont w ap ban mwen pou m gen pwoblèm avèk madanm mwen. M p ap ba w pyès fèzè de kont. M ap tonton nan chifonnen, m ap tonton nan chifonnen, wè. Sa m di w se laverite tonton. Pase misye la li menm. Se zanmi w? Poze w monchè, poze w tonton. Ap li chifonnen. Bay tonton nan chifonnen. Bay tonton nan chifonnen. Ay, tande. Wè, gade eta tonton. Men, Laurie. Wi. M pa konn si lè m rive lakay ou sa p ap deranje paran w non. Si m ta rive anndan lakay ou nèt. Non, li p ap posib. Se vre? Wi. Ti ti sa bon. Mèsi. An pasan gen bèl cheve. Mèsi. Se sa? Wi. Bon, si sa ap deranje w tou si jis m ta jis poze w yon kesyon. Ale, m ap koute w. Sa k fè w bèl konsa? Bon, je sais pas. M pa konnen. kite m konsa? M panse m pa t ka jere misyon sa avè w. Oh, poukwa? Se pa yon pwoblèm li ye. M pa kwè l ap posib non. Sa k fè sa? Li p ap posib. Men m panse dèyè chak difikilte gen yon opòtinite. Menm jan sa w di pa p posib la kapab vin posib. M pa kwè sa. M p ap ka kontinye avè w non, m prale. N a pale yon lòt lè. Ta swete yon lòt fwa nou rekwaze ankò. Ok. Dakò. Ban m di w. Non, kòb la m bezwen l pou la. Wi. Ah, oh, oh, talè m ap rele w. Richie! M ap rele w talè. Oh, moun nan. Oh, sa pase w ap pase sou mwen pa ka wè. Sa gen la menm? Kote w sot lòse konsa menm? Monchè, gen madanm anba a menm. Ki pwoblèm? Bay kou a di pa ta fè. Ou pa di moun nan koup avèk ti dam nan non menm? Eh, sa pa l ap ba w pwoblèm toujou? Wè men, pwoblèm yo vin plis nan men m. Ki pwoblèm yo gen konsa? Premyeman, paran fi a ap ban m pwoblèm. Sa se rezilta. Kounye a baz, ou sonje premye fwa sou plaj la, m te di w m te vin, kòmsi m te vin kot de medam. Se te mennaj mwen avèk yon zanmi. Kounye a se zanmi an k ap ban m pwoblèm la. Kòman l ap ba w pwoblèm nan menm? Yo pa gen kaka, m ka do m ka fly li. Se pa fly menm. Sa w konnen k pase menm? Talè a la menm fi a vin kote m menm. Konnen zanmi an pa vle rete zanmi an kòmsi m te ka di zanmi an gwo bagay l ap regle baz. M pa konn se kèk trèt l ap regle avè m menm. Li pran tifi a al avè l. Yo, so, piga manzè an monte non. Yo, yon sèl bagay m ka di w. Sa m fè sou mouche a menm? Non, li kapab, ban m di w. M pa kwè sa menm. Li kapab sa. Ou pa janm ka konnen. Epi tou, so, sa m kapab di w, pa kite lanmou mennen lespri w, se lespri w ki pou mennen lanmou an. Ou tande? Jan mwen ap fè a menn, se kòmsi yon moun ki delala menn. Pa lage kò konsa non menn. M oblije delala menn. Yo, konnen w pa konnen kòman m renmen fi a menn. Yo, renmen fi pa vle di sa se yon etènèl pou ou non menn. Lanmou fèt tout jan se vre men, a monchè, met kò w serye monchè. Wè, wè jan m byen rilaks mwen menm. Ou pa ka fè menm jan avè m. Mwen, w ap byen pase se ou menm. Kanmenm m pral regle, m pral aprann pè mwen menm. Ou pral aprann pè? M pral aprann pè. Yo, yon lè gade, wè yon lè kanmenm w ap wè doulè a. Yo, ban m di w pawòl. So, se frè m ou ye. M konsidere w kòm frè paske depi m piti menn, se avè w m leve. Tout sa m genyen, se ou k jere l. So, sa m di w la se verite. Ou pa ka pran sa avèk papa, w ap pran sa ak zanmi, ap ba w doub pwoblèm. Ou pa nan pyès ou ye menn. Men, se sa k mete m nan eta sa menn. Yo, ou di patwon ba menn, gade wè eta w menn. Yo, pa panse konsa non papa. M oblije menn, mwen menm. Si w renmen men sa pou w fè. Retire zanmi an nan men, pran sa avèk papa pito. Ay di pou m al pale avè l pou l ede ka mete zanmi. De zanmi. Ou gen pou wè menm zanmi sa menm papa l pa menm vle l pou zanmi. Ou menm ki dwa pale avè l menm si anyen pa mache. Li pa konn fè yon zanmi. Ou pa bezwen konn depi kilè. Wè depi l renmen w l ap fè sa pou. E li menm tou depi l renmen w tou l ap wè sa zanmi an vle fè a menm. Yo pa fè sa menm. E sa pou yo se fè. An ale menm, yo pwoblèm yo anpil nan menm baz. Sa w pwoblèm yo anpil nan menm. A monchè menm. M ap gen bezwen nan semèn nan tou tande papa. E ou menm fanm sa, sa k regle menm? Se pa mwen pitit, m nan lari a. Sa k regle w menm? Ki nouvèl mari w? Ah, ou konnen, li la l ap fè degoutan. Tèt chaje, sa k pase mwen depi w vin la, mwen depi w pale sou li mari m, mari m, sa k pase? Ah, ou konnen byen, depi mari w ap byen jere w. E ou pa ban m nouvèl saj non, ou pa t janm rele l la? Dènye fwa m te rankontre avè l la, m te tou fè l kanpe nan wòl li rezon. M te di m gen mennaj. M pa menm gen mennaj non. Oh. Gen la pou Tristès menn, pwoblèm. Bay moun nan, poukisa ou pa chwazi ba ti gason an chans li? M ap met nenpòt moun nan vi m. Ah, m pa renmen sa, L.A. Fò chwazi ba l, fò ba l chans li. Ou pa gen moun nan vi w. Èske m konn moun nan? Ou konnen mari m pa fè move zanmi. Paske m di w sèl grenn zanmi an mari m genyen. Zanmi l nan pa yon bon moun. Sa k fè sa? Non, pa paske w gen yon bon mari ou panse zanmi l se yon bon nèg. Renmen ti gason m, m te renmen avèk ti gason an. Paske m santi l renmen w, tande, m santi l renmen w. Paske jan mari m ap pale m de li menm, m santi l renmen w. M ta swete sa. Pwoblèm menn, pwoblèm. Sa k regle menn? Koze. M pa ka wè non papa. A ou konnen menn te gen depi apre jou konje yo nan travay la menn nou pa ka wè menn. E lè travay nou plis wè menn sa k pase kòman madanm ye menn? Manzè la. Oh menn, kijan w reponn mwen konsa? Kòman w reponn mwen manzè la menn? Ah. Fè m etone w pat lè m konn mande w pou madanm ou menn ou pa janm reponn mwen konsa sa k pase? Li la, li la, li la, li la, li la. M anvi ba l yon chans paske m wè l fè twòp makak. Ou pral ale la, w ap rele l nan telefòn epi pou nou pale pou w di m sa k tonbe. M p ap rele l. Toutfwa l eseye rele m yon lòt fwa ankò, m p ap tèlman rete non, ou konnen koz m pa di mari m si m ap sòti, m p ap tèlman rete non. Ebyen, pa gen pwoblèm non kòkòt. M prale wi. M ale, m a di w sa k tonbe pitit. Pa sisite m plis menn, m di w li la. Ou jan w konn toujou ap esplike m menn madanm ou, depi m di w menn kòman madanm ou ye, ou toujou ap di m madanm ou anfòm, madanm ou bèl, madanm ou bagay, men ou toujou ap di m ou renmen madanm ou menn, sa k pase? Yo, m ap di w sa menn. Piga w kite menn moun ap ba w jouda sou madanm ou non papa. A vle di, oh! Gad misye, yo frè m, moun ka vin di w konsa, bon wè sa k bèl la? Menm ti nèg ki lakay ou a. Ti nèg mwen k ap travay avè w la la frè m. Li ka si Viola dèske w ap ba l 5 goud, oswa pou w ka ba l 10 goud la frè m pou l al achte vye bagay li. L ap di w konsa, men kisa madanm ou fè, madanm ou sòti, madanm ou sesi se lòt bò. Lè madanm ou sòti e kay nèg l ale wi papa. Manti, misye pap banm manti. Depi w di m sa. Depi w di misye pap ba w manti menn, bon, m dakò ansanm avè w, men sof ke m konnen menn. Men, kijan fè w ap pran yon egzanp ou pa pran sou lòt moun epi se sou misye menm ou pran? Non! Sa w konnen? Ou konnen frè m, pafwa timoun yo menn, lè moun nan ret ansanm avè w, li toujou ap bat pou yon lòt, pou yon moun nan kay la apiye l plis ke lòt. Li plis kore l sou ou, si l wè se li menm menn pou ka, pou ka, pou l ka defann li. Li kore l. Ou konn ba l 15 goud, ou ba l 10 goud menn. Li kore l sou ou pou l ba w jouda, li konnen, sitou si w se moun ki renmen jouda ankò, li konnen depi l ba w yon ti pawòl ou kenbe l, epi tou sa k pase. E sa l fè wi frè m. Zanmi, pran tèt ou tande papa, e zanmi m ou ye menn. Yo menn, si w gon ti pwoblèm a madanm ou menn, chache aranje sa. Sa m di w lan menn, chache aranje sa pale. Yo, pandan m ap di w sa, m pale de sa papa. Zanmi madanm mwen menn. E ale wè kiyès m ap pale w la. Ah, jis pale, pale, pale. Yo menn, m p ap ba w manti menn, manzè pa janm, manzè pa janm vle renmen ansanm avè m menn. Tou dènyeman menn, m kwaze avè l plizyè fwa. M kwaze avè manzè menn. Yo, m kwaze a manzè m ap pale avè l, manzè ap di m li gen moun nan vi l. Yo menn m reziye m menn. M reziye m bay vag. M renmen manzè vre men m reziye m menn m bay vag m pa, m lès tonbe sa. Yo paske menn, imajine w m jèn gason, m ap travay menn, m ka jwenn yon fi menn, yon fi renmen m, se vre m renmen manzè, m ka jwenn yon lòt fi e ki pi bèl, ki pi meyè ke manzè monchè. Just m reziye m menn. Manzè ka gon lòt moun k ap domine l oswa l gon lòt moun nan lespri l menn. Bon manzè, manzè di m li gen, li gen mennaj, li di m li gon moun nan vi l. Bon, si l di m li gon moun nan vi l, m pa oblije pèsiste menn, just m poze, lèse sa. Yo, m gen ti pwoblèm menn, pandan m ap vin la kote w la menn. M kwaze a piti a menn. Piti k ap travay lakay la, Watchou. Ya, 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 Watchou. Mwen menm m kwaze l avèk yon lòt ti patnè menn, tankou ti epòl li. Ti epòl li tankou ti epòl, a, m pa ka konprann jan misye ye a. A yon lòt piti l te ye. M pa, m pa, m pa, m pa wè kiyès. Chemiz koupe. A, m pa ka konprann misye. Deloryòm. Se la premye fwa m wè l. Kèk deloryòm, depi w wè sa. Oh, wè fanndan l. Fanndan l tankou lè gen pye moun ki gen riyèl yo. E depi sou figi Watchou la tou, ou wè sa ka fè yon bon zanmi. Gen lè zanmi m yo, pandan m nan wout la menm misye kwaze m, menm misye di m konsa. A la plizyè repriz lè madanm mwen soti, se ka nèg la ale. Epi, se zanmi, sa w di w ap kotize a menm ki rele LA la. Se li k ap ba l nèg. Pepe, zanmi m, pran tèt ou. Ou wè sa m sot di w la? Ou wè mwen, ou potko menm di m anyen. Ou wè sa m di w? Ou poko di m anyen, m gentan konnen men l ap li. Sa k pase? Lè w sòti, Ou rantre, ou ba l 25 goud. E nòmal, kounye a l ap toujou chèche pou ka ba l 25 goud la pi rapid. Li anplwaye yon fason pou ka ba l 25 goud. Li di w wi madanm ou sòti. Ou pa kwè? Sa vle di si madanm ou sòti avèk Èle menn, l al kay Èle toujou vin lakay li, Èle pa vin san moun. Si l al kay Èle tou menn, li oblije gon pwoblèm. Se kay lòt gason l ale, se si se lòt bò radòt pou tout bagay sa yo. M pral kòmanse kontwole sa menn. Sa yon ti jan pote m ale menn so m pa prete non menn. N ap pale nan telefòn. Yo menn, m ap rele w menn, m ap rele w menn pou m toujou la pou ou menn pou m toujou pot konsèy yo pou ou menn. Pase patnè m ou ye m pa ka kite w tonbe nan twou, pa ka gen bon fanm sa menn. Yo, yo toujou di konsa, ou wè sa w jete, men w pa wè sa ou pral ranmase. E menn, sof ke yon bagay ankò, bat pou w pa regrèt nan vi w menn. Pase regrèt lan la wi frè m. Demen si Dye vle ou ka di si m te konnen, w ap regrèt, w ap di si m te konnen, m pa t di si m pa t dat. Pap gen bagay si m te konnen, men sèlman yon sèl bagay m konnen, piti a pap janm fè manti. Baz, Ernest, Ernest, mwen pi saj ke de sa jodi a. Bat pou pa regrèt non. Se konsa l te ye. Manman m toujou ap ban m istwa sa. M pa nan lòt istwa monchè, kite m al regle afè m. Ebyen ok menn. Ebyen pa gen pwoblèm menn. Ap pale sof ke menn bat pou pa regrèt.